Arive militè peyi Larisi yo nan peyi Lèzetazini, se nan ki fason, se nan ki kad? Tout moun konnen depi gen a wè ansanm avèk sa yo rele èd imanitè, se militè peyi a ki ap debake pou pote yo. Alò n ap mande w pou rete branche pou n kapab konnen kòman militè sa yo te antre. Èske yo antre ak zam? Èske yo antre san zam? E kòman y ap kite peyi a? Repòtaj sa, nou genyen pòtpawòl Kremlen ki te ap bay detay nan jounal El País ki t ap fè konnen yon gran konvèsasyon telefonik ki te egziste antre prezidan Larisi a avèk prezidan Lèzetazini an, kote ke Lèzetazini te resevwa èd nan men peyi Larisi. An nou rete aprè poz la, nou pral wè kòman detay yo te ye selon televizyon AFP. Fonksyonè a ajoute trè byen pou l di, lè gen jan de pandemi sa yo ki pase, ki frape tout lemond, san okenn eksepsyon, nan peyi Lèzetazini ki deja kite plis pase 4000 mò, yo pa gen lòt altènativ pou yo aji nan yon espri èd, kote ke pou yo pa gen anyen a wè ansanm avèk jan de tradisyon yo te konn genyen oparavan. Anpil moun opine, yo di yo konnen Donald Trump ta pral fè awogan li pa resevwa èd la. Anpil moun di prezidan Risi a fè l nan kad pou li imilye Lèzetazini. An nou al gade ansanm repòtaj ki fèt daprè televizyon IPV. Rusia envió un avión cargado con mascarillas y equipamiento médico a Estados Unidos, donde la pandemia del nuevo coronavirus ya dejó más de 4000 muertos. Según el portavoz del Kremlin, en este momento, cuando esta situación afecta al mundo entero sin excepción, no hay alternativa a las acciones en el espíritu de la asociación y la asistencia mutua. El funcionario agregó que el presidente ruso Vladimir Putin y su homólogo estadounidense Donald Trump hablaron sobre esta ayuda durante su entrevista telefónica del lunes. Moscú ya envió la semana pasada varios aviones con virólogos, equipamiento médico y de laboratorio y sistemas de desinfección móviles a Italia, el país con más fallecidos por la pandemia.